Wè nan Facebook, kèlkeswa sa moun di, pa pran l pèsonèl. Pa gen anyen moun yo pa ka fè, pa gen anyen yo pa ka di. Ou menm, vole pli wo. Ban m wè si m jwenn avoka pèp la, paske gon chanjman, yo di nan TPS, ban m wè si m te ka jwenn li pou m pale avè l, avoka pèp la. Vwala. Bonjou, bonjou. Jodi a m vin pale de yon sitiyasyon k ap pase lan peyi Meksiko. Moun k ap vini sot Ayiti oubyen Brezil, Chili k ap antre pa Meksiko. Mezanmi, fèt atansyon paske vice prezidan an di nenpòt moun ki antre Meksiko depi yo kenbe yo, y ap voye yo tounen. Sa k fè sa? Anpil nan nou se Ayisyen k fè sa. Tout lòt nasyon te konn ap fè sa, pa gen moun ki konnen. Koulye a Ayisyen tèlman eklere, se fè videyo, mete sou Facebook, fè wè sa k ap pase a. Mwen di nou sa chak jou. Menm si w ekri yon bagay an kreyòl sou Facebook, moun lan se anglè l pale, l ap toujou konprann paske yo translate tout sa k pase sou Facebook lan lang moun nan. Mezanmi, pita m ap vin pale avè nou pou m ba nou plis esplikasyon. Mèsi. Se konsa l ye, se sa m fè, se konsa m fè l. M ap rele avoka pèp la. Gon chanjman nan TPS. Share live la paske tout enfòmasyon m ap bay se enfòmasyon nòmal. Avoka pèp la! Wee! Me avoka pèp la, ou mèt pale, rakonte, paske lè m rive pou m ale lontan depi a midi, men m te pran ti ekstra nan show a. Pale avoka pèp la, di nou ki sa k genyen, m aprann gon chanjman nan TPS, rakonte m, di m sa l ye. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil Chachou, m kontan pou mwen la avè nou tout. E gen yon enfòmasyon mwen ta renmen tout pèp lan konnen enfòmasyon sa. Nou jwenn anpil phone call paske nou wè lendi an ki sot pase a la gon nouvèl ki desann. Nouvèl sa a se sou zafè TPS kote ke Supreme Court lan, tribinal lan, li bay yon desizyon. Avèk desizyon sa ke li vin bay lan, ki vle di ke pa vrèman chanjman, men yon enfòmasyon TPS ke li ye, e anpil moun kòmanse enkyete de sa. Nou wè ke yo di konsa ke si yon moun genyen TPS, then just paske w genyen TPS lan, si w gon fanmi ki aplike pou ou menm, pou ba ou rezidans, ou pa p jwenn rezidans konsa si ou pa t rantre nan peyi an legalman. So, ann di pa egzanp, nou gen anpil moun ki te vini nan peyi an, yo pa t konnen si yo te nan peyi an. Petèt gen moun ki rantre pa de Brezil, yo rantre an Meksik border an, gen moun ki rantre pa bato, gen moun ki rantre sou dekolaj. So, ki vle di ke moun sa yo, se pa moun ki rantre kote ke te gen yon ofisye Border Patrol te gade dokiman yo, te di ok, yo kapab rantre nan peyi an. So, ki vle di se moun ki pa admèt nan peyi an, moun ke yo pa ba yo admisyon, moun ke yo pa kite yo rantre volontèman, moun ki pa genyen yon papye legal ki montre ke yo te rantre nan peyi an. So, moun sa yo, si ke ou genyen TPS, and then ou genyen petèt yon madanm, yon paran, yon pitit ki vin aplike pou ou menm, ebyen, lwa sa fè nou konnen ke ou pa kapab ajiste estati ou Ozetazini konsa. So, sa li vle di ke, si ke ou te legal, menm lè ke ou genyen TPS, sa ke ou kapab fè, ou kapab still, fanmi ou ka still aplike pou ou menm, epi lè ou fin aplike pou ou menm, ou gen dwa bezwen pou w al pran rezidans lan an Ayiti, nan yon lòt peyi kote ou soti, men ou pa kapab ajiste estati ou nan peyi. Sa pa vle di ke si w gen TPS ou pa ka gen rezidans ditou. Se sa ke moun yo mete nan mind yo, yo panse, y ap chache, y ap di konsa, mezanmi, yo di si w gen TPS ou pa ka gen rezidans. Non, non, non. Se pa sa ke li ye. Yo sèlman klarifye lwa ki te deja la. Lwa se te toujou, depi w rantre nan peyi an ilegal, then ou pa kapab ajiste estati ou, ou pa kapab jwenn rezidans nan peyi an, men ou kapab toujou gen rezidans lan lè w al back nan peyi ou, e depi w kontakte nou, in fact, nou pa kite okenn kliyan nou just leve ale an Ayiti konsa, avan. kòman ou ale, si ke ou te rantre ilegal, nou fè yon waiver pou ou, pou mande padon, dekwa pou al lè ou retounen, epi ou kapab jwenn rezidans ou san tèt chaje, san pwoblèm. So, mwen vle fè tout moun yo konnen sa, pa enkyete nou, TPS lan toujou la, nou ap tann rejistrasyon an. Lwa ke yo klarifye lendi an pa gen anyen pou wè avèk TPS Ayiti an, li pa gen anyen pou wè ansanm avèk dosye TPS ou, li pa gen anyen pou wè si ke ou kalifye pou TPS ou non, oubyen si ou gen TPS, èske ou ka toujou aplike pou rezidans, li pa gen anyen. Sèl sa li vle fè nou konnen, se ke si ou rantre nan peyi an ilegal, menm lè ou gen TPS, sa pa chanje jan ou rantre nan peyi an. Sa pa fè ke poutèt ou rantre ilegal, otomatikman ou gen TPS, ou kapab gen rezidans nan peyi an. Men yon bèl bagay ke nou konnen, kòm mwen deja di deja tou, nou gen yon lwa, gen yon bill ki devan Sena a, ok? So, n ap priye, n ap tann toujou pou nou wè kilè senatè yo kapab fè yon desizyon sou bill sa. Si yo fè desizyon pozitif, kote ke yo agreye moun ki gen TPS gen rezidans, ebyen, si yo fè sa, lwa sa pral kontrekare a desizyon kot lan fè lendi an. So, ki vle di ke, sa fè nou ankouraje anpil moun ki kalifye pou TPS lan, ranpli dosye w pou TPS lan, gen enfòmasyon sa pou ka gentan gen pwoteksyon sa, paske si ke bill sa, li vin tounen yon lwa, and now avèk lwa sa, yo di ke moun TPS ka gen rezidans, ebyen, sa li pral kontrekare, ou pa bezwen konnen si w rantre nan peyi an, si w te rantre legal, si w pa t rantre legal, TPS lan, depi yo ba w rezidans, ap gen rezidans pou tout moun an, you know, alawonnbadè. E se sa fè nou vle fè nou konnen sa, pa ba tèt nou pwoblèm de sa ke yo di an, se te yon lwa ki te deja la, se yon klarifikasyon ke li ye, tout bagay nòmal, n ap tann pou yo kapab ouvri rejistrasyon pou TPS lan. Depi yo ouvri li, n ap deja konekte pou nou ba nou enfòmasyon an, e nou deja konnen tout kesyon ke nou genyen. Ou kapab rele nou nan ofis nou. Nimewo an se 770 302 14 85. 770 302 14 85. Mwen vle fè nou gen nimewo sa, nou pale kreyòl, nou gen staff nou, so ou kapab toujou rele nou nan ofis lan, epi n ap make sure ke nou kapab ba ou tout enfòmasyon ke ou bezwen sou zafè TPS, zafè depòtasyon, zafè imigrasyon, e kenenpòt kote ou ye, nan kenenpòt kote nan Ozetazini an, nou kapab ede w. E menm moun ke yo deja depòte deja, nou kapab still ede w pou kapab re-rantre back nan peyi an legalman. So, se enfòmasyon sa mwen te genyen pou m bay, mwen pa pran twòp tan, mwen konnen prèske se lè pou ale. Mwen apresye sa anpil, Chadou, pou èd ou, pou bèl konsèy yo ke w bay lan, e osi tou pou priyè yo, paske se sa yo ki kenbe nou. Mèsi anpil. Avoka pèp la, avoka yon sèl nasyon an, avoka ke m renmen anpil la, avoka sexy a, avoka k ap ede Ayisyen an. Nou renmen w anpil, nou di w mèsi pou enfòmasyon sa. Gen anpil moun ki di yo rele w, yo pa jwenn ou. Mwen di yo kontinye rele menm nimewo a e yo va jwenn avoka pou yo ka, pou avoka a ka pale avè yo, ka sèvi yo. Mèsi mèt la, bòn jounen. Mèsi, pase bòn jounen. Bizou. Bye bye, bizou. Yes, se te avoka pèp la, se te avoka, avoka nou, fanm ayisyèn, amerikèn, yon moun petèt ki fèt Ozetazini oubyen Ayiti tou, ki son avoka. Avoka imigrasyon, avoka konn lwa. Depi gon bagay ki pase, m rele l, m di mèt la, sa m tande la. Oubyen l kouri rele m. Gade, maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Telefòn mwen 786 277 78 14. Nerline fè m di byen, mete lajan nan pòch mwen. Ou menm ki gen pwoblèm bouton, hyperpigmentation, lota. 561 584 30 73 Nerline Neglo www.neglo.com Pa gen manti nan Nerline Pa gen manti rele Nerline pou w pran afè paw la ou bezwen asirans ou bezwen asirans de vi asirans sante kèlkeswa tip asirans lan Jérôme Petit Fort nan Fort Financial telefòn li se 786 406 22 48 M a pral rele Gigi Paske gon bon stock market ki deyò a, Jérôme se li ki konnen yo. Mwen menm se Jérôme a mennaj mwen ki te banm kèk. A yon lòt zanmi ki te esplike m de stock market. Li konnen yo, l ap di w kiyès pou pran, l ap di w kiyès ki bon, l ap di w kiyès k ap ede w, l ap ba w telefòn, l ap di w ki kote pou w ale. Li konnen yo paske se li ki ban m enpe. Telefòn Jérôme se 786 406 22 48. Gigi the Gigi the best ou live. M t ap pale, Gigi the best ou live. Yes, I'm here. Okay. Shashi the best, how you doing? Ok. M t ap pale de ou menm. M t ap esplike ou menm kòman nou renmen Gloria. Ok. Kòman w son bon papa pou Gloria. Yes, thank you. And I appreciate that. Thank you very much. I say it live. Thank you to you. Hein? I say thank you to you. Yes. E, Ti Gigi the best, m t ap pale de non sèlman ou gen tout kalite asirans e ou gen yon konpayi ki rele Far Financial, men m konnen w bon nan stock market la tou. M t ap mande w Ti Gigi the best, timoun de koulè k ap vire tou yon ti papa pitit mwen ke m renmen anpil, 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 Bondye ki mete l nan lavi m. Oh, Bondye k ban mwen w. Esplike yo. Esplike yo kisa e ki stock market k ap mennen, ki kote w te ka refere yo. Paske gade, m la pou m enfòme. Yes. E ou gen anpil moun k ap gade w nan Facebook, anpil moun k ap gade w nan Instagram. Yo ta renmen tande Gigi, le papa de Gogo the best, k ap pale. Yes. Alright, thank you, thank you so much. Chachou the best. E nou felisite Chachou pou gran travay sa l ap fè nan kominote ayisyèn nan. An prensip, gen anpil enfòmasyon ki rete kache avèk mas la, men thanks to Chachou Creative e atravè Chachou, nou di Chachou the best, so ap pote enfòmasyon sa yo pou nou. First of all, nou ta renmen salye tout, tous les fanatiques, tous les fans, tous les zuzu de Chachou Creative, e les fanatiques, les fans fidèles. E sa toujou fè yon plezi pou konekte sou platfòm Chachou Creative paske gen des enfòmasyon ke w ap kapab jwenn sou platfòm nan ke w p ap ka jwenn lòt kote. Donk sa fè yon plezi. Également, comme Chachou vient de le dire, mon nom c'est Jérôme Petitphare et de Phare Financial. Je suis également le père de Gloria Petitphare. Et comme vous le savez déjà, Natacha probablement pale nou de sa. Yes, Natasha is an amazing mother. So that's an amazing person. So, nou ta renmen ke anpil moun konprann sa nan sans sa, paske kouran dide ke w ap travay, w ap fè pase a, li trè bon pou sosyete a e trè bon pou kominote ayisyèn nan egalman. Donk nou apresye sa. Youn nan bagay nou ta renmen pale egalman se konsènan the financial world. Paske sa k pase Chachou, e yo fò w konprann ke mwatye richès popilasyon mondyal la, li chita nan men 1% moun sèlman. E kisa ki esplike sa? Ou kapab konprann, sa vle di the 99% of the population of the world, yo pa vrèman konnen kijan finans fonksyone. E lekòl, lè nou ale lekòl, li ba nou ce qu'on appelle academic education, education academic, ok, academic, edikasyon akademik, men li pa nesesèman ba ou ce qu'on appelle edikasyon finansyè. So, nou ta renmen di kèlke mo de investment, aprè n ap kapab toujou faire part de stock, quelques idées de stock market la, de stock ki kapab ede w a long term, e gen de stock tou kapab achte a long, ou kapab buy and hold for long term. Men nou vle fè remak sa pou popilasyon egalman, se ke il y a ce qu'on appelle the foreign exchange market. Now, the foreign exchange market is one of the largest market in the world. It's one of the largest financial market in the world. Poukisa? Paske genyen prè de 5.3 trillion dollars nan market sa ki ap monte desann chak jou. Sa vle di yo fè exchange of currency. Kisa foreign exchange la ye? Foreign exchange ou ankò for short, nou di forex market. Se market kote ou wè tout peyi, tout les grands pays, tout peyi du monde konekte, epi ap fè des échanges de monnaie. Now, son bagay m pral di ki fè m di sa, e nou ta renmen les internautes konprann tou ke fason ke rich yo, yo bati wealth yo, se pa mantalite sa mas la genyen. Se ke anpil moun panse ke pou kapab vin gen kòb, se li depann de konbyen kòb ou touche. Men, lè rich yo konprann de preferans ke fason ou bati richès se ke se pa konbyen ou touche vrèman, it's not what you earn, li de preferans what you do with what you earn. Se pa konbyen kòb ki antre nan men w vrèman non, ki pral pèmèt ou gen financial freedom ou, men se kisa ou fè avèk kòb ki antre nan men w lan. It's not what you earn, but it is what you earn. It's not what you earn, it's what you do with what you earn. So, teknik lan se ke pou kapab jwenn financial freedom ou, fò w kapab gen mantalite sa. Lè ou touche yon paycheck, ou pa just pran paycheck la, epi just ale, epi ou peye bil kay, ou peye bil machin, ou peye bil telefòn, ou peye bil dlo, bil limyè, ou konnen tout bil yo, paske se yon peyi ki chaje ak bil. Men sa yo menm yo fè, premyèman, before they even pay their bills, yo peye tèt yo avan. Paske konbyen fwa moun ap travay tout tan, ou travay pafwa de djòb, epi tout kòb sa ale dirèkteman nan peye bil. Men san ke moun nan pa konprann ke kòb ou peye bil la, li ale nèt. Men lòske premyèman, avan menm ou kòmanse peye bil, ou di, ok, m gen paycheck sa, what I'm gonna do with this paycheck? Nou konnen pa prensip, e yon pòsyon nan paycheck ou, li belong to God. Sa se yon prensip natirèl li ye, ki pou fè w, pou fè biznis ou grandi, nenpòt sa w fè pou grandi. So, ou konnen gen 10% ki pa pou ou ladan l, 10% sa ou retire l, swa ou bay legliz sou legliz, oubyen ou bay yon, oubyen ou kontribiye nan yon èv charitab kèlkonk. E ou konnen sa se yon plant li ye, se yon semans li vin ye. So, menm rich yo, lè pli rich yo fè l, ke se swa Donald Trump, ke se swa Elon Musk, tout rich yo, Jeff Bezos, yo genyen charite yo kontribiye, sa pèmèt ede nan richès yo tout paske se yon semans li vin ye. Mentnan, nan 90% ke ou genyen ki rete nan men w lan, w ap konprann ke ou bezwen peye tèt ou yon pousantaj. Now, kisa nou di? Ou panse ou di tout kòb la pou mwen, yes, se pou ou vrèman, men tout pa itilize pou ou. So, nan 90% kòb ki kapab ret nan men w, kisa ou fè? Ou di, ok, m kapab retire yon 20% to pay myself first. Now, lè w pran 20% pa egzanp, ou di, ok, m peye tèt mwen, epi ou di pa gen pwoblèm, mentnan kounye a 70% an, mwen. Non, fò achte bagay yo chè. Ou mèt pale, Gigi. Gigi! Gigi fin pale? Li fin pale? Li bay enfòmasyon yo? Oubyen telefòn nan fèmen? Èske l fin pale? Ou apèl la koupe. Ou konnen timoun m ap fè plizyè aranjman. Mwen pase apèl la la. Telefòn Jérôme se 786 406 22 48, 786 406. Wi, what happened? Ah, no, mwen, we get disconnected. Ou mèt pale, wi, bay nimewo telefòn ou. Ok, bon m bay nimewo telefòn mwen, m ap fè sa yon ti jan pli kout. So, min rezon k fè m ta bay eksplikasyon sa yo, se pou moun ka konprann ke li enpòtan pou envesti nan either nan the stock market or the foreign exchange market. My phone number is 786 406 248. Gon lekòl, nou asosye, afilye a yon lekòl ki rele IML Academy. E se egzakteman la m te vle vini pou montre kòman li enpòtan pou ke lè ou touche yon paycheck, gon pati ladan l ou sipoze pran pou envesti. Donk nou pa vle tout tan ap bay e sèlman stock oubyen ap ba w yon grenn pwason, nou ta renmen montre popilasyon tou kòman pou yo peche pwason. Donk lekòl sa li menm kisa l fè dirèkteman, akademi sa, li yon akademi entènasyonal, nenpòt kote ou ye sou planèt la ou kapab afilye ansanm avèk li. E yo genyen nòmalman kou pou kòmanse pou antre nan akademi an se t ap 234 dola, men gen yon discount ki fèt pou semèn sa a kote w ap ka antre sèlman a 199. So lè w antre kisa yo fè? Yo kenbe men w, genyen de milyonè ki sou platfòm nan, yo kenbe men w pou yo montre w egzakteman kòman pou envesti kòb ou in the foreign exchange market, kòman ou kapab kòmanse envesti. Ou kapab pran de penny epi pou wè the power of the penny. Paske sa ou ta renmen fè, se ke kòb ou peye tèt ou a, ou ta renmen kenbe kòb sa pou l kapab batay pou ou. Every dollar in your bank account supposed to be, like I always say, supposed to be a soldier to fight for you for your financial freedom. Se dola sa yo ki nan account ou an ki pral ede batay pou ou, pou financial freedom ou. Paske ou menm, lòske ou pa kapab travay ankò, lòske w ap dòmi ou pa travay ankò, kòb ou li menm li pa fatige, li ka toujou ap travay. Donk li enpòtan ke pou nou envesti nan tèt nou, pou nou envesti nan financial freedom nou. M pa vle rete twòp sou platfòm nan paske m konnen Chache gen lòt pwomosyon pou l fè. Men nou ta renmen w rele jodi a pou nou te resi aprann kòman pou w kapab envesti kòb ou menm, yo kapab ba w edikasyon an e kenbe men w. Se 199 la pou jodi a pou antre nan AML Academy. Academy sa se yon platfòm kote ke yo kenbe men w, montre w tout sa ou bezwen konnen. Answit, yo voye trade ba ou pèsonèlman. Sa pèmèt non sèlman ou menm w ap aprann, pandan w ap aprann nan, while you learning, while you earning. So, se youn nan pwogram ki trè enpòtan pou nou kapab antre ladan li. Nòmalman li 234, but for today, for this week, it's gonna be 199. So thank you so much, Chachou Creative, for all that you're doing. E nou di keep up the good work. Thank you so much. Yes Gigi mèsi paske w te pran tan m t al kouri ouvri pou yonn nan sè legliz la m te mande pou vin pran yon bagay nan men m se sak fè lè telefòn nan fèmen a m pa m pat kab pale avè w mèsi anpil m kontan telefòn nou se 786 406 22 48 ede yo pou mwen ede yo fè kòb ede yo antre nan stock moutre yo sa ki menm jan w te fè pou mwen an ede yo paske se yon moun serye w ye m konnen w byen. Epi lè fini tou pa gen anyen kap fèt avèk menw se pa ou menm yap bay kòb se moun wap refere yo link kote pou yo degaje yo pou yo fè kòb. Yes, yes, fò nou byen presize nou afilye avèk yon akademi ki trè laj, ki mondyal, so pa gen anyen kap vin nan menm, se nan akademi an menm, e nou genyen gwoup akademi an genyen tout platfòm nan ki la pou sa menm, e wap gen de edikatè ki entènasyonal e ki nan plizyè lang egalman, sa vle di menm si yon moun la nan Ayiti ou gen mwayen pou ta rantre. Paske sou platfòm nan genyen akademi an genyen pati fransè, portuguese, li gen French, li genyen Spanish, e yes, sa nenpòt kote nan Amerik Latin nan tou, so this is an opportunity for you. Yes, thank you very much. Have a good day. Merci, bye bye. Thank you. You do the same. Keep up the good work. Thank you, bye bye. Bye bye. Se te Jérôme Petitfort. Wi, m wè te gon moun ki tap pale, tap di yon bagay la, m pa konnen afè de yon bagay 700 dola bagay. Moun sa yo fè bòz, yo di sa yo vle. Moun sa yo moun fou yo ye. Moun yo fè kenpòt sa vle, m gentan bloke l, e paske nou pa gen tan pou bagay negatif. Nan. Se nan stock market map pale, map envesti, map fè kòb. Nou gentan kite pandan m konn, pandan map fè kòb, m gen kòb la se lè sa. Bon m gentan ale wi, m ale. M ale nan tout sans. Bondye banm papa pitit mwen avèk mennaj mwen. Premyèman mennaj mwen pale de sa. Epi m al esplike papa pitit mwen an kòman pou l fè l. Ex mari m, ex mari m, papa Gloria. Epi li di woy. Epi kounya la, m mete yo tou lè 2 ansanm epi m ap gade yo k ap pale de stock market. Epi men mwen. M antoure de m antoure de moun ki successful k ap pale. So, nòman an pase, pa okipe moun nan Facebook. Ou pa bezwen enkyete w, mwen gen pou m add Louis Nathalie, Bernadette avèk tout Nadège, 3 moun sa yo kòm admit nan paj mwen. M gentan pale ansanm avèk avoka m nan pou yo mete li kòm kòm admit. Depi ravèt ap pale epi pou yo bloke l. Pa okipe moun. Devan devan nèt ann fokis. Se sa m di nou pa get disturb an nou fokis ann avanse paske se sa l ye. Ou menm ki gen nenpòt pwoblèm pa sere maladi a rele m. Herpès, HIV, cancer, se package. Sperm low, pitit ap tonbe chak 2 3 mwa. Ou gen pwoblèm, gade package. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Rele Natacha 786 277 78 14. M chwazi pa mete mizik. M chwazi pa mete chan. Tann mwen Djoudjou, tann mwen Djoudjou. M pral fini konnya, tann mwen. M chwazi pa mete mizik, m pa mete chan pandan m ap fini la. Kè m pa kontan. C'est un plaisir. Bisous. Bonne journée. Bye bye.